Men kijan yon legliz ka fè w jwenn viza pou ka fè w jwenn rezidans Etazini. Non m se avoka Bianca Jordan, m se yon avoka imigrasyon Etazini, kèlkeswa kote w ap viv, mwen ka ede w avèk yon dosye imigrasyon Etazini. Ou ka kontakte mwen sou WhatsApp pou w ka planifye yon konsiltasyon avè m pou nou ka diskite dosye w lan. So gen anpil moun k ap poze kesyon sa, gen anpil moun ki vle m fè videyo pou m ap eksplike yo viza R1 nan, kijan ou ka fè yon legliz fè w jwenn rezidans. Epi m pa konnen kisa k ap pase nan rezo sosyo yo, m wè sa yon ti jan dwòl, paske se pa kòmsi yon nouvo viza sa ye, sa te la depi lontan, men m tou pwofite pou m eksplike yo kijan pwosès la mache. So, viza, li rele yon R1 viza. Epi viza sa se pou moun k ap travay nan yon legliz, epi legliz lan ap file pou ou. Men pou kalifye pou li, se pa annik w ap travay nan legliz lan nan nenpòt, w ap fè nenpòt bagay epi y ap ba ou li. Premyèman, fò w te la pou 2 zan. Fò w t ap travay nan, fò w te yon manm nan òganizasyon an, nan legliz lan pou 2 zan avan yo voye aplikasyon an pou ou. Epi apre sa, se pou moun kòmsi k ap preche, tankou pè, w ap fè ministè, bagay konsa, k ap travay nan legliz. Se pa just sèlman pou moun kòmsi k ap lave atè nan legliz, bagay konsa. Fò w ap travay nan yon jan nan legliz lan, kòmsi w ap preche, w ap fè etid, bagay konsa. So, li reyèlman, e pa tout moun ki kalifye pou sa. Non sèlman sa, fò w ka montre ke legliz lan gen lisans Etazini. Epi fò legliz lan montre ke yo genyen ase kòb pou peye yo. So, ti legliz bò lari ki pa vrèman fè kòb, ke moun ap voye 2 dola pa semèn, 5 dola pa semèn, lè yo al legliz, legliz sa yo p ap ka file pou ou. Paske fò legliz lan ka montre ke non sèlman yo gen ase kòb pou sipòte tèt yo, men yo gen ase kòb pou yo peye w tou. So, fò legliz lan ka montre sa. Menm jan lè w ap file rezidans, w ap jwenn rezidans anba mari w oubyen madanm ou, yo fè affidavit de support, menm jan tou, fò legliz lan ka montre ke yo fè ase kòb pou yo ka sipòte w. Men, si w kalifye pou aplikasyon an, si w kalifye pou youn nan viza sa yo, premyèman, viza a bon pou 2 zan edmi. So, yo ba ou viza a pou 2 zan edmi, epi lè 2 zan edmi sa a fini, ou ka renouvle li yon sèl fwa ankò, paske ou pa ka gen viza sa a pou plis ke 5 an. Pandan w ap travay sou viza sa a, fò w travay pou legliz lan 20 è de tan pa semèn. Ou pa ka travay mwens ke sa. Ou pa ka travay mwens ke 20 è pa semèn. Epi timoun ou avèk madanm ou, mesye w, madanm ou oubyen mari w, yo ka jwenn viza sa a tou. Timoun ou ka jwenn viza a si yo gen mwens ke 21 an, epi madanm ou, mari w, yo ka jwenn viza sa a tou, k ap pèmèt yo viv Etazini, men viza a p ap pèmèt yo travay Etazini. Gen de fwa, yo konn fè kèk eksepsyon pou madanm avèk timoun, moun ki antre sou viza, tankou pa egzanp R1 viza avèk EB3 viza, sa yo, yo pèmèt ou, gen de fwa yo pèmèt ou antre Etazini pou travay tou, men se pa toutan. So pou viza sa, dòdinè, madanm ou ka jwenn viza sa tou, pitit ou ka jwenn viza sa tou, mari ou ka jwenn viza sa tou, men yo p ap ka travay sou sa. So, pou aplike pou aplikasyon sa, kijan w aplike pou li? So, gon aplikasyon ou fèt pou voye ale nan USCIS, ke legliz lan ap voye ale nan USCIS pou yo ka montre ke yo se yon òganizasyon ki vle file pou yon moun, yon manm nan legliz yo, ki vle jwenn R1 viza pou yo ka rete nan peyi an, pou yo ka travay, pou yo ka kontinye fè travay nan aplikasyon an, nan legliz lan. Lè aplikasyon an apwouve, apre sa, moun nan ka retounen nan peyi yo, so nan sans sa, nou ka retounen Ayiti, pou nou ka fè yon entèvyou, pou nou ka jwenn viza, pou yo mete li sou paspò lan. Epi apre sa, ou ka re-antre Etazini avèk sa, avèk viza pou ka kontinye travay. Youn nan pwoblèm ki genyen avèk viza sa, se ke tèlman gen legliz Etazini. chak jou yon moun ap ouvri yon lòt legliz, se pa tout legliz ki bon legliz, se pa tout legliz ki tankou legliz ofisyèl. So USCIS, dèfwa, yo konn vini nan legliz lan pou yo tcheke, pou yo wè si se yon vrè legliz, kisa y ap preche, kiyès k ap travay nan legliz lan, tout sa. Pou yo ka wè vrèman si sa se yon vrè legliz, kote ke ou merite pou yo ba ou viza sa. Epi yon lòt bagay, se ke yon lòt pwoblèm ki ka vin rive avèk viza sa, se ke ou ka ize viza sa avèk lòt bagay. So, tankou pa egzanp, lè w antre Etazini sou yon viza touris, ou pa fèt pou travay, bagay konsa. Men viza R1 nan, menm si se de kalite viza yo, menm kalite viza, men R1 viza pèmèt ou pou ka vin travay Etazini. Epi apre sa, ou ka vin jwenn rezidans. Apre viza fini, si w vin kalifye pou rezidans, ou ka toujou jwenn rezidans nan Etazini. Si li posib pou ajiste status ou, ou ka just jwenn rezidans nan Etazini, men si w pa kalifye pou ajiste status ou, ou dwe ap retounen Ayiti. Men pwoblèm nan se ke si w te janm nan peyi an ilegal, epi kounye a fò w retounen Ayiti pou jwenn rezidans lan, li depan de konbyen tan ou te fè ilegal Etazini, sa ka anpeche w antre Etazini pou yon lòt 3 zan oubyen 10 zan ankò. So, si w gon konpayi ki, yon legliz ki vle fil pou ou, sa m ta di w fè, fè legliz lan konsilte avèk yon avoka imigrasyon ki travay nan domèn nan pou nou ka wè si w elijib pou kalite viza sa, epi pou yo ka fè aplikasyon an pou ou. Sa se pa yon aplikasyon ke nenpòt moun ka fè l. Sa se yon aplikasyon, depi se aplikasyon ki gen pou wè avèk viza travay, li reyèlman bon pou travay avèk yon avoka imigrasyon, paske dosye sa yo reyèlman konplike, paske Etazini pa vle imigran pou y ap pran, pou y ap vòlè travay nan men Ameriken. So, yo fè kalite aplikasyon sa yo reyèlman difisil pou rezon sa. Mwen swete ke videyo sa ede nou. Silvouplè, pataje li avèk tout moun ke w konnen ki bezwen enfòmasyon sou viza sa. Epi, si w gen yon dosye imigrasyon, ou ta vle m ede w avèk li, ou ka kontakte mwen sou WhatsApp. Nimewo telefòn mwen se 508 942 74 97. Se sèlman nimewo sa mwen genyen nan WhatsApp. Mèsi.